se pèsonalite n. Se sa n ap degaje nan nou menm nan. Se sa nou kwè ladan l lan. So si nou kwè ladan l, fè l. Fashion is who you wanna be. Ok, antanke fashion se who you wanna be. E ou rele Abiye Boutik. Poukisa non sa? Premyèman, mwen se yonn nan antreprenè ki toujou chwazi yon non kreyòl pou m ka toujou vann kominote m. Kòm nou kapab wè Sirèt Skin, se yon skin care line, se yon cosmetic line ke m te vle rele kòm sweetness. So, siyifikasyon an kreyòl se sirèt. So, abiye, to dress. So, I feel like abiye se yon non ke nou itilize chak jou. So, it's like a slogan. It's like something that you would never forget. So, se te yon plezi pou m te chwazi yon non kreyòl ki sot lakay mwen pou m ka kontinye vann kominote m. Yon non k ap nan bouch nou tout chak jou. De plus, èske nou ka atann nou avèk yon brand Florence? Sètadi yon pwodui ki ap gen non Florence ladan? Trè byento, n ap travay sou sa. E èske ou ka pale de lòt pwojè pèsonèl ke ou genyen? Pour te dire la vérité, ma chérie, m pa vrèman ka pale de pwojè m, paske nou konnen ke Florence son trendsetter. Depi Florence leve pye l, gen plizyè lòt pye k leve tou. I'm a trendsetter, baby, so pretty much, m pa pale de pwojè m. So se wè nou wè m ap fè pwojè yo, ok? So, ret tann paske pwojè yo pa kanpe la. Aktyèlman la, mwen gon bagay trè grand, trè grand ke m ap travay sou li, men m poko ka di nou. Paske lè li fin akonpli, epi lòt yo ka follow. Nou wè ke ou genyen Fednaelle jounen jodi a kòm guest ou, e antanke yon aktris ke ou ye, èske nou ka atann yon kolaborasyon ant ou menm ak Fednaelle, swa nan movie oubyen tou li menm tou ke li lanse boutik li, èske nou ka atann yon patenarya? Yes, mwen la pou m sipòte tout jèn k ap vini aprè m, mwen la pou m sipòte tout jèn k ap fè yon bagay ki bèl. Pa panse Florence prejije, paske m pa prejije. Mwen la, mwen tande tout medam yo k ap vini yo. Mwen gen zye m sou Julie, mwen gen zye m sou Wendiana, mwen gen zye m sou tout, tout, tout. Gen Gigi, gen yon pakèt medam k ap fè bèl travay. Si pou m ta kòmanse site jounen jodi a la, m pa kwè m t ap ka fini. Whatever medam k ap fè yon bagay nan kominote a, mwen gen zye m sou yo. So, pa panse ke mwen pa kanpe avè nou. Depi nou bezwen flo nou an, n ap jwenn li. Si pou m ede nou avanse, financially, mentally, physically, my presence, I will be there. So, se te yon onè pou m te bay Fednaelle love lan. Paske Fednaelle ap fè yon bèl travay nan kominote an. Sinema te fin mouri, men m kapab di jounen jodi an, Fednaelle resisite sinema. E kòm yon fanm ayisyèn k ap evolye nan acting nan yon lòt kominote, m pa ka tann pou m pran men Fednaelle pou m ale avè l. E pou moun ki pa t gen chans vini nan grand opening lan, kisa ke ou gen pou yo, e de plis tou, ki mo ou genyen pou fanatik Flo Nation ou yo? Pou moun ki pa ka la yo, mwen konprann nou. M konnen ke petèt se pa posib pou nou te ka la jodi a la. Men kanmenm, mwen konnen ke n ap sipòte m kanmenm sou website mwen, www.siretskin.com, www.abiye.com. Mwen konnen lanmou nou. Chak kote ke nou ye a, nou bay li. Menm si se pa yon share, yon like, yon kòmantè, n ap bay li. Se pa pwoblèm. Tout Flo Nation yo, mwen konnen nou kanpe avè m. Mwen konnen depi mouton nou nan pwoblèm, nou pull up. Depi mouton nou ap fè yon bèl bagay, nou pull up. Depi mouton an prezan, nou pull up. Ki vle di kontinye bay fòs la, bay enèji an, paske nou fè m pa anvi kanpe, nou fè m ap kontinye pi devan toujou. Mwen renmen nou anpil e m p ap janm sispann renmen Flo Nation jounen jodi a. Mèsi. Èske ou satisfè de grand opening nan? Mwen trè, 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 trè satisfè. Paske yon grand opening vle di yon enpak. Ki vle di mwen santi ke m fè enpak la nan kominote a. Paske mwen te fè grand opening sa deja avèk VH1, men m potko santi m satisfè. Men jou ke m te chwazi fè l pou kominote ayisyen an, e mwen gen de sipòtè, Solo, Pimp News, Carel, Guy Wewe ki te la, Mass Konpa, tout Facebook, tout sipòtè m yo, tout fanatik mwen yo, se jounen jodi a la ke m santi m satisfè, m santi m konplè. Paske kominote m nan kanpe avè m. M p ap sispann travay pou nou, my Haitian community. I love you. I love Haiti. I love you guys so much. Thank you so much, Florence. Pep News salye w. M ap salye Pep News, zafè pa m. E mwen k mèt paj la. Pa okipe w. Mèsi.